ane sa m pa janm rele l. Bon, m eseye rele l pou mwen. Pou mwen kote l ye. Mezanmi m pa janm tande Roseline non. Li pran nimewo m. Kòm se fanm ki fè bèl flè. Epi jan l te ban m bèl espwa, m panse l t ap zanmi m vrèman wi. Alo? Alo, bonswa. Kòman w ye? Mwen byen wi, ou menm? Mwen anfòm. Bon, e pa m pa janm tande w. Kiyès? Rose. Rose? Wi. E pa vre. Oh, poukisa w di e pa vre a? Paske m pa t janm rele w la? Dat ou pran nimewo m Rose, ou pa janm rele m. E pa fòt mwen non. Pwoblèm tan ki fè m pa t rele w, men se pa anyen. Aprè sa, kòman w ye menm? M anfòm wi, gras a Dye. Mwen anfòm. Bon, kote w ye menm, m pa janm wè w nan peyi a. M la wi, m toujou pase nan, m toujou pase wi, m toujou pase kote m te rankontre avè w la, m pa janm wè w. Ah. M pa konn kay ou epi tou e pa mwen ki te pran nimewo w, se ou ki pran nimewo m. Ah, ok. Men m tou pre, m tou pre lakay mwen an la. Sa w wè, w ap vin wè m? Ah, ok, ok, m ap vin kote w. Se yon plas mwen ye wi. Ki non? Oh, e la m ye tou wi pitit. Ou t ap byen bon men ou konnen anndan on ti jan anpil wi. Pi ba w ap jwenn mwen. Lè w desann pi ba. Bye bye. Dakò. Bye bye. Ok. Mezanmi, pandan m ap pale de Rose, e lè al rele m. Hey! Bon, kòm li di m al kote l, m pral kote l la, la m wè sa l ap di m, paske mwen menm m te dezespere, m panse l pa t ap rele m ankò. Kounye a la, m ap chita la pou m tann Vanessa, pou m konnen kisa l fè. Ala yon chita tann li jodi a la. E m pap rele l fò m jwenn li. Oh, men li. M jwenn li kanmenm vrèman. Bonswa. Oh, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Ou anfòm? Ou ki nan non? M pa janm tande w non. Ah, mwen la wi, e ou menm kòman w ye? Poze m la. Bon, m pa tande w menm non. M la, m ap fè pi piti. W ap fè bèl demwazèl? Ki bò sa pitit? Kot bèl la? Wi, paske m wè e fleri w ap fleri. Kot fleri a? Ou pa konn fleri? Aprè sa, di m non sa w fè. Anyen, m jis poze m. Kòman mennaj ou? Tout moun ye? Bay, bay sa, m bay mennaj. Ey, pa vin fè m sa, jan w bèl la, w pa ka di m ou pa gen mennaj non. Non, m pa gen mennaj non, w ap fè m ri. M ap fè w ri? Bon, jan w bèl la, w pa ka di m ou pa gen mennaj. M pa gen mennaj non. Si m te gen, m t ap di w. E m pa t ap pè di w tou. Poukisa w pa gen mennaj? M pa gen. W pa chwazi gen? M pa chwazi gen mennaj. Non, mennaj gen twòp soufrans, Rose. Mennaj fè w soufri twòp. Ah, m gentan konnen. Nan renmen toujou gen soufri, men se konsa tou demen si Dye vle li kapab yon delivrans. M poko jwenn delivrans lan. M pa konn si m pral jwenn li si m gen yon mennaj, men m poko jwenn li nan mennaj non. E vre? Plis soufrans. Kòman fanmi w ye? Tout moun anfòm? Tout moun anfòm. E fanmi pa w? Yo byen, gras a Dye. Manman w, kòman yo ye? Ah, manman m la. Men m bezwen prezante manman m tou wi. Waw, e pa pou jodi a. E vre? Paske m soti, moun lakay mwen pa konn kote m te fè. Jis yon ti vizit m te vin bay la, ou rele m. M byen kontan rankontre avè w. Ebyen, pa gen pwoblèm. Nenpòt lè, depi nou sou wout la, m kwè nou, ou gen nimewo m, m gen nimewo w kounye a la. Wi, oh! Pitit, w ap mande si yo dyab ou ye, tèlman m ap nwi w. Non, m pa gen pwoblèm pou sa. Men ou konnen pwoblèm tan tou, sa kapab, lè w rele m ou pa jwenn mwen, ou pa vle bay tèt ou pwoblèm, ka pwoblèm tan, men si e pou sa, n ap toujou pale. Wi, m nan yon ti travay kanmenm. E ou menm ou pa nan anyen? M pa nan anyen non, pitit. Peyi sa e konsa l ye wi. Paske travay pa fasil. Li bon. Depi w ap travay, li bon wi. M gen yon ti pawòl pou ou wi. Di m li non, ou fè kè m kontan wi. Men, kòm pou la premyè fwa m rankontre w, m pa wè w move moun, si m rakonte w vi prive m, sa p ap yon pwoblèm? Li p ap yon pwoblèm. M pa ta renmen w mete m nan lari non. Oh, m pa moun pou sa. Ok, ban m di w, mwen te gen yon ti gason ki t ap pale avè m lontan. Men m tèlman fè l soufri pitit, men m rive yon lè, kè m pa ka sipòte, mwen vle ba l, mwen vle renmen avè l. E sa w panse? Se pa yon bagay ki grav. Se pa yon bagay ki grav? Non. Men m pa m fè soufri wi, jan w wè w di w fè renmen an. Se konsa m fè soufri tou wi. M pa konnen si demen si Dye vle l pa ban m pwoblèm non. Bon, m pa konn, m pa konnen. M pa konn ki jan de moun li ye. Fò w te swiv li avan w te renmen avè l. Men m poko ba li, m gen randevou avè l jodi la, jodi a. Mwen di l konsa, mwen nan kè m, m konnen m ap ba li, men pou li menm li poko konnen non. Se lè l vini l ap fè sezisman, l ap konnen m pral ba li. Si l te vin la, m t ap byen rekonèt li. Men pitit, èske w byen swiv li wè ki jan de moun li ye? Mwen swiv li wi, li gen anpil tan l ap koze avè m, men kè m pa ka sipòte ankò. E kè m te kenbe wi. M renmen l wi. Wi m renmen l men m kenbe kò w konnen. Lè yon gason ap fèk ap koze avè w, ou pa ka kouri di gason an wi non, fò w fè yon ti tann li pou w swiv li avan, ou konprann? Paske bagay yo pa fasil. An menm tan, ban m rele l tousuit paske kè m cho. Kè w cho. Ou pa ta renmen rekonèt li tou? Pa rekonèt li tou. Oh, epi w ap di m sa. Ban m eseye rele l sou mwen. Oh oh. M pa t vle rekonèt mwen nan zanmi m. M byen kontan. Li pa konekte non. Li menm ki di m vin ret tann li la wi. Oh, ou pa ta renmen wè l? Ebyen, ta byen renmen m montre w li. Yon lòt fwa. Ok, pa gen pwoblèm. Yon lòt fwa, m ap pale de ou tou. Epi pou nenpòt lè, nenpòt moman, m ap pale avè w. Ok, ok. M kontan wè w wi pitit. Men mwen menm wi. Pou dat nou pa wè. Ok cheri, bye bye. Bon sa BS fè m la. Pou dat m chita ap tann li, li pa janm vini. Pita l ban m poto non. Epi tou gade jan m gen zanmi nan la m t ap byen prezante m li, li pa janm vini. Bon, ban m fè w reflechi. E pa m di zanmi m nan m ap prezante l mennaj mwen li gentan twò cho pou l dakò. Pita se pran l vle pran non oubyen pita e trèt l ap trèt mwen paske mwen fèk rekonèt li, m fè l konfyans wi. Men m pa ta vle pou l trèt mwen paske mwen devan mennaj mwen m pa gen zanmi, m pa gen zanmi. M pa gen pyès moun men wè si l ta fè m sa, l ap jwenn avè m tou. Konnen l pa konnen m tou. Li wè m, li wè m nan lari a, l panse se moun mwen ye. L ap konn jòy. Bon mezanmi oh. Mwen m panse Rose pa tap rele m. Gad jan Rose zanmi m vre mesye. Li gentan di m li pral prezante m mennaj li. Oh m vrèman renmen l. M renmen l anpil wi Jezi. Mèsi wi Seyè. M fèk vin ret nan zòn nan m gon ti zanmi. Mèsi anpil Seyè Jezi. Bon m ta renmen rekonèt mennaj li a vre wi. Pou lè m wè l nan lari pou m ka respekte l menm jan m respekte Rose la. M respekte Rose anpil wi. Mèsi Jezi paske m fèk vin ret nan zòn nan fè m konfyans li pa konn ki jan de moun mwen ye a pa ki jan de moun mwen pa ye. E men l di m li pral prezante m mennaj li ak tout manman l. M wè l zanmi m ak tout kè l. Mèsi anpil Jezi. Rose. Kòman chè? M anfòm wi, ou menm? Mwen anfòm, gras a Dye. W ap chita, chita non. Ok, mèsi. Apre sa, kòman ou ye? Mwen anfòm wi. Ok, mwen wè sa. M pa byen avè w non. Poukisa? E pa dat non ou mete m chita la ou pa janm vini. Bon, Si se pou sa ou ka padone m paske se pa fot mwen, se jis pandan ke m ap vini, m te pran nan blokis. Bon, li fè w wè m an reta. Yon zanmi m t ap prezante w wi. Ki zanmi ye la? Fi oubyen gason? Yon zanmi fi. Ok. E kilè w gentan gen zanmi sa? Te kote nou pa t gen zanmi? Woy, pa lontan non. Pandan m te sou wout la, m te rankontre avè l, epitou li te mande m nimewo m, epitou m te ba li l, epitou nou te pale. Se vre? Ok. E ou wè se yon bon zanmi li ye oubyen? Wi, li pa mal. Yon bon zanmi li ye. Ta swete sa? Wi. Ok. Epi ou tou ta pral montre m li san ke apèn ou zanmi avè yon moun ou tou ta pral montre. Oh, paske m kwè nan li. Menm lè sa, paske nou fè anpil, menm lè nou pa fè anpil tan, men m gentan swiv li, m gentan wè ki jan de moun li ye. Ok, dakò. Sa va. Bon, an efèt, mwen santi m trè kontan wi dèske ou envite m la jodi a. Mwen santi gon jwa k ap desann nan mwen dèske ou envite m la jodi a. Wi. Men, m envite w. Se pou sa tout jwa sa a? Alèz. Si w te envite m yon kote m pa t an jwa. Malgre ou ban m reta. Mwen di w sa deja, se pa fot mwen. Se ke Èske m ta vin kote w, m pa t ap gen nil rezon m ta p ap fè reta e pa respè. Aprè sa tout bagay anfòm? Mwen te kwè sa wi. Men, m espere ke w ap fè tout bagay anfòm pou mwen a 100 pousan. Ok. Rezon ki fè m fè w vin la. W ap tande m? Wi, m ap koute w. Rezon ki fè m fè w vin la, se paske malgre ou fè anpil tan w ap pale avè m, avan pou m te di w pou m te ba w kè m, mwen t ap reflechi e m t ap panse, m t ap mande zanmi m konsèy pou m te konnen èske se pa sou may ou ye. Men, lè m ap swiv, an bon reyalite, mwen wè se sou yon bagay serye w ye, o serye, mwen vle ba w chans lan jodi a. Waw! M santi m vrèman kontan jodi a e genlè jodi a se yon jou espesyal, ou konprann? Se yon jou espesyal pou mwen menm. Lefètke w chwazi pou di konsa w ap ban m yon chans nan jou jodi a. Se tankou mwen te yon mwatye koulye a e ou fè m vin antye. Paske se tout sa m te anvi genyen e tout sa m dwe genyen nan moman an. E tout sa m te anvi posede. E tout sa m dwe posede. Se ou menm. E men ou chwazi jodi a e ou livre kè w ban mwen. Mwen te kwè jodi a se yon jou espesyal pou mwen menm. Se yon jou m p ap janm ka bliye nan vi m. M ta swete tout sa w ap di m yo pa sou may ou ye. Non, si m te sou may ou t ap wè sa deja paske fò w wè e se pa kounye a m ap pale ansanm avè w, sa fè anpil tan. Ou konprann men m toujou rete pasyan. Ou konprann? Paske m konnen e li gen yon bagay ki pi fò ke mwen menm, ki se lanmou. Ou konprann? Paske se yon bagay yon moun pa ka kontwole. E lèske ou wè yon kè deside, bon, se kite l aji pou fè sa l vle a. An palan de sa, m gen pou m prezante w manman m, m pa konnen si w ap wè, si l ap resevwa w. Bon, tout sa w vle, mwen vle l. Men manman m fòkè wi. Bon, m ka konprann, pa gen granmoun ki pa fòkè pou pitit yo. Men sa pral depan de jan ke ou abòde l, jan ke ou adrese l la. Konprann? Se rezon sa ka pral fè l fòkè ansanm avè w. Men dèske ou parèt sou li yon fason ki nòmal, konprann? Lè sa l ap metrize sa w di la kanmenm. Ebyen nenpòt lè, m ap prezante w li pou w ka pale avè l, pou m esplike l tou. Bon, yon lè ke m di w konsa, pa gen granmoun ki pa fòkè a. M pa ta swete manman w kouri ansanm avè m non, si mwen lakay w. Oh, sa pa anyen, yon ti kouri avè w. Ou pa kwè w ap fè tout bagay pou mwen menm lè nenpòt sa k rive w? Wi, mwen kwè. Si w pran kout baton, sa pa anyen. Bon, sa pa anyen. Sèl si m pa mouri, sèl si m pa mouri senpleman. Non, ou p ap mouri, li, menm lè l ba w li p ap ba w l fò. Ok, pa gen pwoblèm non. Paske pou ou menm m prè a tou. Ok? E paske m ka di w ou menm se ou ki kle kè m. Ebyen m p ap rete non, paske m te chita ap tann ou bon moman ou pa t janm vini. Men kounye a la, lè a prèske rive pou m al lakay mwen. Bon ok cheri. W a fè eskize m pou de reta a, paske se pa fot mwen. Men m espere ke w konprann mwen. M padone w, pwochèn fwa pito w fè sa ankò. Non cheri. Dante sou le beat la. J-Fix. Hasby Production. Sa se pa Rose? Se pa Rose ki chita la? Oh, Mawouli. Kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Sa k regle? Ay non, pitit, chita non. Dat m pa wè w. Ah, m la m pa mache. Ah, yon ti mache m te fè la pitit epi m wè w chita la, ou konnen m p ap ka wè moun pa pase bò kote w. Byen jwenn, byen kontre. E manti. De byen gen news pou ou, pitit. Ki? Bon, mwen je pa m gen pou m pran nan news. Ah, pitit, m te gen anpil pawòl pou ou wi. Paske m pa t janm wè w fè m pa t janm di w sa wi. Wi, bon, w pa t ka jwenn mwen. Bon, ban m di w, ou wè de ti gason m t ap pale w la? Mwen byen avè l wi. Ki ti gason? Ti gason m t ap pale w la! Sa w t ap di m? Sa w te di m ou te rankontre bagay la? Wi, m gentan renmen avè l pitit. Oh! Gen zen! Tout zen sa k gen la? Oh wi! Jan w panse a. Di m non, w rekonèt li atò wi. Wi, oh! M ta byen renmen rekonèt li. Kòm li mande m soti. Ok. Nenpòt lè jou l ban mwen an, epi tou m ap soti ansanm avè w pou m ka montre w li. Oh! Gad koze men. Oh wi pitit mwen. W ap kontan wè l tou pitit mwen. Bon ti gason. Bon ti gason. Sa di mwen la? W ap konnen bon ti gason pitit. An palan de sa, di m non, sa w fè? M wè bèl w ap bèl sèlman wi. E manti. Wi, ou byen bèl, byen anfòm. Ou vin pi gwo ke jan w te gwo a. Enben m se yon bouboul? On bouboul ou ye. Fòk ou kanpe sou manje, ou vin twò gwo. Gen lè w manje anpil. Pa touye m, pa touye m, pa touye m non men. Mezanmi, bouch la di m mete w. Anben, depi w ka manje pou manje paske ou kapab vin malad, ou vin pa ka manje ankò. Depi w wè vant lan di w mete, mete. Epi, e pa moun nan nan santiman m. Enben, e de menm jan avè, menm jan avè m ou ye paske mwen wè ti gason an m t ap swiv li anvan pou m te ba l kè m, men m wè ki jan de moun li ye. Mwen renmen avè l. Men depi w wè ou poko, depi w tann wi pitit paske bagay yo pa fèt nan prese. Aprè sa tout bagay anfòm wi. Tout bagay anfòm. An mwen anfòm, pa t menm bezwen di m sa menm. Ase gwo ap vin pi gwo sèlman. A kote sa ou konnen fò bay kò a kouraj. Ebyen wi fò bay kò a yon ti konnen pitit. Kòm se pase m t ap pase, m ba l m ba l Ebyen pa gen pwoblèm non madanm, m te kontan wè w wi. Wi mwen menm tou wi. Ebyen yon lòt fwa ankò, m ap rele w nan telefòn wi. Dakò, dakò. M ap tann apèl ou wi. Ok, pa gen pwoblèm. Babay. Babay. Mauli! Yon pale w silvouplè. Oh. Kòman w ye koko? M anfòm. Sa w bay la menm? Ay, m chita. M tande. Chita. W ap fè bèl madanm. Ki bò sa? Non. Kote w pral la? M t ap pase. M t ap soti, m t ap fè kèk bagay. Jan w fre la? Ah, depi lè ou menm a zanmi w lan te fin fè m malonèt la, mwen pa mwen menm. Ah, sa pa anyen. Sa pa anyen? Wi. Mwen m pè malonèt. Ki fè pou yo fè w malonèt la? Ah, ann kite sa. Sa e bagay pase, ann kite sa. Wi, ok. An palan de sa, m sot wè Rose. Ki bò la? Pandan m t ap mache lòt bò a, nan ti chita yo, m wè kote yo konn chita, poze, m wè l. M te wè l. Li di m li reponn ti gason l renmen. Oh! Kilè l reponn ti gason l renmen la? Ah, m pa konnen. Men li di m li reponn li renmen, li di m li yo planifye yon soti, lè yo soti l ap envite m pou m ka rekonèt ti gason. Oh! Jan m wè la Mauli, genlè w pa kontan. M pa kontan pou kisa? M pa rekonèt ti gason. M pa konnen l ap prezante m yon moun. M pa wè, ou pa ka di m pa kontan pou kisa. Antouka, m p ap rete non, paske e afè m pral regle. M deja sot pran kòve la, m pral regle l. M ale. N a pale yon lòt lè, tande. Ebyen ok. Dakò. Moun nan te fin di li te gen yon moun k ap pale ansanm avè l. M wè figi l byen mare. Genlè kè l pa kontan. E pa sa l genyen. M pa ka rete.